Mel, jan m di w lan, m pap ka ale. Ou konnen, m vrèman okipe sè dènye tan avèk travay lan epi eseye fikse kèlke bagay ke m neglije sa fè lontan. Yè, m pase yon long jounen paske m te dwe al wè medsen, m te dwe al wè avoka. So, non, m pap ka ale aswè a. N ap fè l yon lòt lè? Ah, pa di m sa. Pa di m ou fache, Mel. Pa Mel pa m nan. Mel pa m nan pa fache fasil konsa. Ou pa fache? M konn sa. Ou konnen, ou konnen si m te kapab, m te prale avè w. Si w wè m di w m pa ka ale, ou konnen se paske m pa ka ale vre. Ou konn sa? M kontan. Mèsi. Mèsi paske ou vrèman konprann mwen. N ap fè sa yon lòt fwa? Oubyen n pwograme l pou yon lòt fwa? Sa w panse? Sa w panse si nou fè l vandredi swa? Epi wikenn nan m ap off, so n ap ka rete yon ti jan pi ta. Ou panse se yon bòn ide? Ok, epi n ap tou envite Dina epi de twa lòt zanmi. N ap fè l tounen yon mini pati. Ou renmen sa? Yes! Ap gen byè, ou konnen m pa bwè. Ou menm w ap bwè kanmenm? Mel. W ap mennen yon zanmi? Mel, ki zanmi sa? Ou te di m sa? M pa raple m. Ou te di m sa? An, se li ou te di m ki te ranplase lòt ti vagabon an? Ok, m konnen, m panse se te jis yon date. M te panse se jis yon randevou, se pa t anyen serye oubyen yon bagay ki t ap dire. M ap vekse w? M p ap vekse w mwen. Mel, ou konnen. Ou menm zanmi m ki poko abòne avèk chanèl Leylo Haiti an, tanpri fè sa, abòne, pataje e ba nou like la. Mwa. Mel, ou konnen teknik la se R pwen R pwen I. Ou pa nan bagay sa ankò? W ap eseye, w ap eseye fè yon ti kalme w? Li t ap bon wi. Paske R pwen R pwen I sa a, dèfwa, revoke ranplase imedyatman, dèfwa l kreye pwoblèm paske ou dèfwa gen dwa kite yon bon grenn ale paske ou pa gentan konn bon grenn nan. Tande mwen menm k ap ba w konsèy. Sa m konn nan bagay konsa? Ah Mel, pa di sa. Kisa m, kisa m konnen nan sa m ap di an? Ki eksperyans mwen? Mel, sa w konn, Mel, gade, m pi gran pase w tande. M pa pi gran pase w? Non, m gen kèlke mwa anvan w. Yeah, m gen kèlke mwa anvan w, epi m toujou konsidere m kòm grann sè w, so pa derespekte m. Anben, si m pa fè eksperyans menm jan avè w, sa pa di pou otan ke m pa gen, m pa fè eksperyans. M ka pa, sa di, pa gen pase anpil. Mel, mwen konn de kisa m ap pale a. An an. Pa di m sa machè. Pa fè m sa. Pa fè w sa. Sa m fè w la? Mwen di w se pa pa lefè ke m pa pase anpil ki fè ke m pa gen eksperyans. Fòk m te pase anpil? Antoulèka, ou konnen medam yo, nou pa janm pase anpil. M ap fè w ri. Bon, ann serye. Kòman l te, kòman, kòman, kòman moun sa a rele? Ase m pa raple m ou te di m non an. Li rele. An! Se li m te konnen an. Jak? Se pa Jak e ki lan travay la? Ki lan travay ou a? Non? Hahay! Anhan! Kisa? Jak? M ta panse tout moun pa ta panse se Jak non. Depi dat ou konn Jak epi se kounye a nou santi nou gen koneksyon. An, Li di w ke li toujou ap gade w, li toujou ap analize, men li te pè w. A bon, pou sa l te pè w la la? Ou pa konnen? Li di w li te toujou pè abòde w. Wi, paske w toujou antoure avèk anpil zanmi e ke li pa konnen si reyèlman ou t ap pran l oserye. A bon? E kisa menm ki pouse l vin fè l vin pale avè w finalman? Paske l te rankontre avè w nan yon fèt? Ah! Ah, ou t al nan fèt sa a? Ah, ou pa t di m sa! Ou te di m sa? Se dènye tan w di a. Oh! Tout bon? Paul ki pran tèt mwen. A kout ap pran pou sa w di sa. Paul se yon ti inosan wi. Yon ti inosan. Non. Men non, lè w te di m sa, m panse ke sa te tonbe a lo paske w pa tounen sou sijè ankò. An, se paske ou te wè m pa enterese? Mezanmi, Mel, ou konnen m pi byen ke sa. Pa di sa. Non, se vrè, m panse se te, ou te abandone, yo te abandone ide a. Ah, m vrèman dezole. Sorry. Ou di Paul pran tout nanm mwen. Pandan m ap di w sa, m panse a li vre wi. Li vrèman fè m santi m byen. M vrèman santi m, e kòmkwadire se yon moun ke m te konnen depi dèzane, m alèz pou m pale tout bagay avèk li. Gade jan m ap pale de li. Enhen. Poukisa ou panse ke m pa ta dwe pale de li konsa? Non, paske jiska mentnan. An? Non, ou konnen istwa m, pa vre, Mel? Ou konn istwa m. Kite yon lòt moun di sa. Tout bon? Antoulèka, si w ap vini avèk Jak, m genlè ap resi envite Pòl. W ap kontan? Nou pral gaye! Ya! M ap envite l, m ap di l ann ale! E m konnen l ap twò kontan menm paske li toujou bezwen chèche koneksyon, chèche konn tout zanmi m, chèche konn fanmi m. Li tèlman enterese ke m panse ke l ap vole anlè. Nou pral depoze. Mel, nou pral kraze town nan, ok? Paske li gen sa fè lontan ke m sòti avèk yon jenòm lan ale lan fèt, e m konnen Paul ap renmen sa, e mwen menm m ap santi m byen. So, m ap vini, ou mèt konte sou mwen, vandredi, m ap la, nou pral lage. Dina, ou pa konn si Dina vin ak yon moun? Ou pa konn si l gen yon moun? Ah bon? M pa konnen non, m pa poze l kesyon se dènye tan an. Ou pral rele l pou takinen l? Yes, ou pral. N ap fè sa. Ok, rele l epi apre, ban m yon tchèk epi m ap rele l tou. Bon Mel, ki dènye nouvèl? Ou pa pran nouvèl moun dèyè yo? Moun Ayiti yo? Ou pran nouvèl yo? An, sa k pase? Granmè w malad? Ah bon? Yo pa t di w sa? An, yo te di w sa, men se tout tan y ap mande w lajan? M panse, yeah, m panse se sèl mwen wi ki te konn gen pwoblèm sa. Oh, ou ladan l tou? Tèt chaje! Mezanmi! An, ou pa kwè yo? An, yo abitye fè sa? Di w granmè malad san ke l pa malad jis pou ka voye lajan? Ah, sa pa bon. Ah, mezanmi, poukisa y ap fè sa? Bon, yo, lè yo bezwen w, yo jwenn ou. Poukisa y ap fè w sa? Li di yo konnen ke m renmen granmè anpil. Depi yo di m granmè malad, m ap voye kòb. Oh non. Lè konsa, granmè dwe pa menm konn sa menm. Ou wè sa m ap di w lan? Granmè, ya. Jan w di an, ya, li pa konn sa. Y ap rele w, y ap mande w lajan, se jis pou yo kapab al regle afè yo. Sou non granmè, ah, sa, yo pa konnen sa k ap pase non, pa bò isi. Yo pa konprann ou non. Mwen menm m gen menm pwoblèm sa tou wi. Ah. Yo panse se sou lò nou ap kouri pa bò isi. Mwen menm m pa janm panse, bon, nou pa pale de sa, men m panse ke yo te sispann paske ou te konn di m ke yo te fè yon ti ralanti. Se fil yo t ap ba ou? Yo t ap gade kote w gad? Sorry si m ri. On dirè yo pa fè efò menm, yo chita y ap tann ke ou voye kòb ba yo. Yo pa travay, yo pa chèche travay, yo pa fè anyen menm. Ah, ou ankouraje yo pa fè anyen? Mezanmi o. Men, fòk moun yo konprann ke ou p ap kapab toutan ap plonje ba yo. Fòk yo fè yon efò yo menm. Lan epòk pa nou, Mel, nou pa t gen pèsòn non pou nou te rele. Nou t ap pran ti bal nou lan fwon nou, wi. Bay, kon di moun yo, toujou mete espwa ke n ap travay di pou nou menm nou ede pwòp tèt nou. Nou pa konn chita ap tann, oubyen nou pa t gen moun pou nou te rele nou menm. M gen enpresyon nou koz sa, paske depi yo rele nou voye ale. So yo panse bagay yo fasil. Fòk nou eseye kòmanse fè yo konprann ke yo gen responsabilite pa yo tou. Se pa sèl ou genyen. An. Ou ta di ke moun yo bliye ke yo gen potansyalite lakay yo, ke yo pa oblije chita ap tann yon djòb, yo ka kreye pwòp djòb pa yo avèk minimòm ke yo genyen an. Pou kantite kòb w ap voye ba yo, yo te kapab fè yon ti komès, yo te kapab kreye yon biznis, yo te kapab fè lespri yo travay pou yo jwenn yon bagay pou yo fè. Poukisa kon w voye kòb la ba yo, se pran l, depanse, manje l, epi tann ankò? Men yo menm yo pa fè yon jefò pou yo bay tèt yo manje ak sa ke w ap ba yo a. Bagay la pa, ou p ap ka kontinye konsa, Mayal. Menm jan mwen menm m pa ka kontinye konsa. M pale, m bouke bay di yo sa. Ou imajine si m te chita ap tann moun ban mwen, m pa t ap kote m ye a. M t ap toujou chita Ayiti ap tann yon moun voye yon ti dola pou mwen. Oh, etan done ke mwen, mwen pa t gen moun. So, m t ap toujou chita ap trennen, mande, mande agoch, mande adwat. Fòk yo fè yon jefò pou tèt yo. Fòk yo eseye retire tèt yo nan zafè tout ap tann moun lonje ba yo. Li pa bon. Imajine w, yo lan ventèn, trantèn yo, y ap tann lonje ba yo. Bon, mwen menm, depi lè m te gen 16 an, m ap demele gèt mwen, kreye, imajine, jis pou m kapab fonksyone, jis pou m kapab kenbe tèt mwen. Pa lage tèt mwen nan move zafè, pa chita ap tann moun lonje ban mwen. Kreye pwòp ti biznis, kreye vye sinema, kreye ti dis, kreye ti dat, jis pou m kapab kontinye viv. Men fòk yo fè yon jefò, paske epòk pa m nan pa t pi bon ke pa yo a. Se pou yo fè yon jefò. Gade ou menm, Mel. Manman w ak papa w mouri depi lè w te gen 18 an. Si w te chita w pa t fè jefò pou tèt ou, èske ou t ap ka bay tèt ou moso manje kounye a? Fòk moun yo konprann sa. Fòk yo konprann ke gen yon moman k rive, fòk yo eseye pwodui pou yo bay tèt yo manje. Ou kapab ede yo si gen nesesite, si gen yon ijans, men yo pa kapab depann de ou konplètman. Li pa bon. Moun yo se resevwa, depanse, resevwa, depanse. Yo pa bay anyen, regle anyen pou yo. Men nou pa ka kontinye konsa. Se pa mwen sèlman, se pa ou sèlman, se nou tout. Nou pa ka kontinye konsa ankò. Bagay yo pa nòmal. Fòk yo fè yon jefò. Ou sonje, Mel? Nou te konn fè en ti krèm pou n al vann sou kote gen ti match foutbòl, kote gen rasanbleman, jis pou n kapab fè yon ti benefis. Ou sonje bagay sa yo? Men kounye a m gen enpresyon si yo menm y al fè jan de bagay sa yo, yo mete nan tèt yo y ap wont. Yo mete nan tèt yo se move bagay. Alòske se pa move bagay, se yon biznis ke w fè, li pa yon gwo biznis, yon gwo magazen, men se yon biznis ke w fè, ke w kapab itilize benefis lan. Yo menm yo konplekse, yo p ap fè jan de bagay sa yo. Ou wè, ah! Yo fè, men vwala, se sa m ap di w lan. Se sa m ap di w lan. Fòk nou chita, fòk nou chita, fòk nou pale pou nou wè kòman n ap ka jere sitiyasyon sa. Li pa nòmal. W ap fè w antre Ayiti? Ha! Gen ensekirite, se vre. Bon, gen ensekirite toupatou atravè lemonn. Men fò w fè atansyon, paske ou pa ka fè pèsòn moun konfyans ann Ayiti. Yo se bon moun. M pa di yo pa bon moun non, mwen di w konsa, fèt atansyon. Ou pral, w ap antre pou al fè yon chita pale avèk yo. Ha, m swete ke yo tande w epi yo pran konsyans. Se pa bagay kounye a. Anben, prepare w paske ou pa ka leve w ale konsa. Ou konnen fò, si pou w ale, se tout yon preparasyon. Ou pa ka ale avèk de men w. W ap panse a sa? Ah, m dakò avè w, wi. Yeah. Dèfwa gen moun ki wè w, ki pa konprann ou, ki panse ke afè w bon paske w toujou, kè w toujou kontan w ap vwayaje. Yo pa konprann si se kache w ap kache yon seri de bagay. Ah, yo pa konprann ou non, panse ke pou afè w pa t bon, fò w ta lage kò w, fò w konprann, fò w ta toujou chita nan yon ti kwen w ap kriye tout lasent jounen. Anpil moun se sa yo panse. Se sa k fè w pa janm ka nan yon relasyon seryez paske w gen twòp responsablite. Ah bon? E pou la premyè fwa w di m sa wi. Amel, fò nou pale. Ou pa tande m twò byen? Ah, anben pandan m ap pale avè w la, m ap fè anpil lòt bagay tou. M ap fè lesiv, m ap ranje, m ap vire, so, e mikwo a dwe an deplase. Oubyen men m dwe te pase sou bouton an. Ya, ou tande m byen kounye a? Ah, ok. Ya, mwen di w konsa ke fòk nou fè yon chita pou nou pale kòman n ap jere sitiyasyon sa a, paske nou pa ka fè tout vi nou pou n ap trennen yon bagay, pou n ap trennen tout responsablite sa yo dèyè nou, paske fòk nou gen vi pa nou tou. Bagay sa fè tèt ou cho? Ha, pitit mwen, mwen menm m pa konn sa pou m di ankò. Mel, ou pa janm di m sa? Ah bon, ou pa BFF mwen ankò? Kisa? Mwen menm, se egzakteman sa wi ki fè ke m pa janm rantre nan yon relasyon seryez tou. Paske m gen twòp responsablite, m ap mande si moun nan, m ap mande èske moun nan ap konprann mwen. Ou pa, non, m pa janm pale de bagay konsa avèk Paul. Li menm li pa janm rantre an Ayiti. Li pa konn sitiyasyon sa yo. Li pa gen koneksyon ke m genyen an. Ah, bagay, fòk nou, se yon bagay ki pou diskite wi. Hein? M pa konn si l ap konprann mwen. Li konnen m pa gen frè, m pa gen sè. Men l konnen ke m gen fanmi an Ayiti. M pa kwè l ap konprann ke pa le fè ke m pa gen sè, m pa gen frè, m pa gen manman an Ayiti, ke m toujou ap voye lajan an Ayiti. Èske w kwè l ap konprann mwen? Paske le pli souvan, lè yo grandi pa bò isi, etan done li menm li se fis inik, li pa gen koneksyon sa a. Bagay sa boulvèse m. E se youn nan bagay ki fè m on ti jan pè. Ou gen menm pwoblèm nan tou? Ah, men genlè se nou tout ki gen koneksyon an Ayiti ki gen pwoblèm sa a, wi. Ah. Paske lè w pran Dina, Dina nan menm travay avèk mwen, nou gen apeprè menm salè. Men bagay Dina ap fè, m pa ka fè l. Paske Dina, li pa gen responsabilite, li pa gen moun pou l voye lajan bay. Lè Dina ap di m ke ann al ann Ewòp, ann al tèl kote, m di Dina m pa kapab, Dina mande m kisa m fè ak lajan m. Lè m ap eksplike l, eseye eksplike l ke m gen responsabilite backup, li di m, o, èske yo konn voye ba ou tou? Pou menm pou toujou ap voye ale a. Se, ou wè mantalite a, mantalite a diferan. Yeah. Se sa m ap di w lan. Ah! Dina di m, ya, manman l, papa l, frè l, sè l, yo la, men yo pa gen pou yo ba l lajan, ni li menm li pa gen pou l mande yo, paske tout moun granmoun, tout moun pran responsablite yo. Ya, yo menm, yo pa lan, kòmsi ap bay frè sè jan w wè n ap fè a. Non, se yon lòt kilti. Moun nan konnen ke li pa ka depann de frè ak sè pou toujou ap ba li. Menm manman l pa vle vin lakay, pa vle vin fè, lè l vin an vakans, pa vle vin an vakans lakay li, dan le sans ke li pa vle pot responsablite ba li. Li prefere al nan otèl, pou m montre w lan ki pwen ke moun yo pa vle depann de youn lòt. Men nou menm lakay nou, on dirè ke tout ap tann, o, ou rive, fòk ou ede lòt la, ou rive, fòk ou ede lòt la. Men epi yo pa menm gen apresyasyon. Ya, finansyèman, Dina ap toujou devan nou, pa le fè ke li menm lajan pa l, li kapab kè sere l pou l envesti, pou l al an vakans, pou l fè sa l vle. Men lajan pa nou, nou menm nou ap tou, nou dwe pataje l avèk tout rès kòd fanmi an. Konprann? Se sa ki di gwo diferans lan. Kòmsi bagay ke l kapab, Dina kapab fè, ke nou menm nou pa kapab fè. Se pa ke m gen pwoblèm ede, men m gen pwoblèm lòske ou apèn voye bay moun nan, epi moun nan pa konprann sa, li mande w ankò. An, lè w di yo fè efò, yo di w m pa konprann yo paske m pa viv ann Ayiti, m pa konn pwoblèm Ayiti. An, m pa vle lè yon moun di m bagay sa a. E kòmkwa dirèj moun yo, y ap pran eskiz pwoblèm Ayiti pou yo pa fè efò. Yeah, Ayiti gen pwoblèm. Pa gen moun ki kapab di ann Ayiti pa gen pwoblèm. Men sa pa anpeche ke gen moun ki kapab fè efò. Sa pa gen anpeche yon seri de moun fè efò. M pa vle yo ban m sa kòm yon eskiz. Ya gen pwoblèm. Men sa pa kab anpeche sa. Antoulèka, Mel, n ap kontinye fè sa nou kapab fè. Men kòmanse prepare yo, dans le sens que gon lè w ap gen responsablite pa w, ou ka pa kab fè menm sa w te konn fè avan. Di yo sa. Alò, mes amours, mèsi. Mèsi paske nou gade videyo sa. E pou moun ki poko abòne yo, tanpri, abòne. Pataje videyo a, fè kòmantè, epi ban nou like lan. Comme toujours, one love. Mouah!